Istwa m nan vi sa s on bagay ki dwòl. Sa m ap andire s on kriz men natirèl. Mwen toujou reziye m ak tout sa k rive m. Paske m konnen yon jou bagay yo ap chanje. Dèfwa m konn ap Stéphanie! Blessing! Wi, chita. Ay! Jodi a m deside fè yon ti pale avè w. Ou sonje lè w te plis timoun, ou t ap grandi, ou te toujou konn ap kale w, pa vre? Mwen, m sonje sa, papa. Men, mwen, m gen yon moman la, bagay yo dwe chanje. Mwen, depi manman w fin mouri a, w ap wè menm peryòd ou, se mwen menm oblije di paske se mwen ki rete w nan la. Sa vle di ke ou rive nan yon laj kote m pa bezwen pou m kale w ankò. Men, mwen vle esplike w kèk bagay ki gen nan lavi. Ou wè laj sa ou rive a la, ou wè peryòd sa ou rive a la, sa vle di ke se yon bagay ki trè danjere. E konsa tou, li gen fason ou kapab jere l. Alò, pati sa se vre, si manman w te la se li ki te ka esplike w li, men piske kounye a la li pa la, li mouri, bon se mwen ki rete w, mwen, sa vle di ke li pa vle mete w chita pou esplike w. E sa ki genyen nan lavi. Kounye a la, sa ke m bezwen, kèlkeswa sa w bezwen la, depi piti se konsa l te ye, se mwen menm ki Epi, kèlkeswa sa ou anvi di m pou w alèz, pou mwen mete w alèz, mete m. Paske se san m. Si pa egzanp, ou gen yon bagay k ap fè w mal la, se vre m p ap santi l, men konsa tou, l ap fè efè sou mwen, paske ou se ti san m. Ebyen, se konsa, paske gen yon seri de zanmi tou m p ap vle pou w fè. Gen yon seri de sangwen nan lari a, yon seri de limena, mwen m p ap vle pou nan sèk ou sa. Non, papa, m p ap janm moun konsa. Ou konprann? Non, m p ap janm ye. Se menm jan ou konn tande granpapan m konn ap di, yon pyebwa, se pandan l ap grandi pou drese l. Si lè l fin gwo, w ap ka sa k fè wè, gentan ou dwe alèz avè l. Kèlkeswa sa w bezwen, kèlkeswa sa w anvi di m, kèlkeswa sa w pa konnen, se pou Ebyen se konsa cheri, sa vle di ke la, m panse ou deja al nan Ou konn sa deja, si sa m gen ou menm m ap jwenn li. Si m pwomèt ou m tou, m p ap fè zanmi vire la. Ah, m fè m kontan nèt, wè ou fè m yon Yo, Richard man, sa k ap fèt? Mwen gen news pou ou wi man. M sou plas la, anlè a. Pa ou t ap vin sou plas la? Ebyen mwen anlè a. W ap jwenn mwen anlè a la. Yes, m ap tann ou. Fò m rete pare wi pou m wè si m a jwenn yon bon fanm deyò paske m pran twòp kou nan fanm mesye. Fò m mete m deyò a yon fason pou m wè si m a jwenn yon fanm ki bon. Paske fanm yo e brase y ap brase. Yo pa sou anyen serye. Ebyen, pitit fi m, kòm m gentan esplike w, m panse paran w ap soti la pou yo soti pou antre la pou yo soti la non? Non, y ap rete pa. Ebyen ok, dakò. Ebyen ou ka ale kanmenm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm pa. Dakò, ok. Waw! M santi mwen jwa la. Se pa primitif. fè pati de yon bon papa. Papa, mwen gon bagay pou m di w wi. M ap soti deyò a la. W ap soti? Wi. Men, ki kote w prale konsa? M ap soti, m ap rive deyò m ap jwenn ou papa. Se vre? Pa gen pwoblèm non, pitit fi m. Men yon sèl bagay, sonje m di w, gon seri de sangwen, se limena. M pa vle w nan sèk non. Non, m p ap nan sèk non. Ebyen, dakò. Ok, papa, wi papa. Yon sèl limena. Waw! Kounya la fò m chanje wi la. Fò m sòti. Mesye, gad patnè m nan mesye. Mesye, fòkè mesye. Ah, e la m ta kraze w vre papa. Bon jodi dimanch sa menm. Yo men. Ba yo bon jan pou yo ye bòs. Yo, bon jodi dimanch sa, m panse yon moun ta soti avè m madanm ou men. Ki bagay sa menm? Sa ou konnen, bon sa fè m di m gen miz pou ou la menm. Ban m non frè, ban m non, ban m non. Ou konnen mwen menm se yon nèg, m gen ti kòb mwen te voye men m pran twòp kou nan fanm men. Fanm m t avè l la m te bay vag li pase aprè sa m wè fanm sa fè men fò m mete mwen nan aya pou mwen. Wi dayè plen fanm nan lari a menm panse se si fò ou mete cho menm. Li fasil pou jwenn yon fanm menm. Monchè m pral mete m yon jan nan lari a menn pou m konsidere yon bon fanm, yon bon fanm. Ou wè nan jan m ap mete m nan, depi fanm nan yon bon fanm l ap vle m jan m ye a. Ah li pa si fasil menn, nan tan sa menn li pa fasil. Depi li yon bon fanm l ap vle m jan m ye a. E si se yon fanm k ap brase tou, li p ap menm wè m menm. Ou konprann l ap wè m yon vye bagay pou li. Yo, ou wè sa w ap pale a la mèt la, e bagay nan dizuityèm syèk, diznevyèm syèk menn, yo, e nan venteyinyèm syèk nou ye la bwòdè, yo menn. M konnen, m konnen jan bagay yo ye menn, men m pral mete m an kokobe menn. Pou m wè si m a konsidere yon bon fanm. Ou kwè l ap mache? Ah monchè, fò l mache paske gen bon fanm nan lari a men nou pa ka jwenn yo menn. Men m pa kwè l ap mache non. Gen bon fanm nan lari a bòs. Just eseye pou wè men mwen m pa kwè l ap mache. E sèl konsèy m te ka ba ou, enben fò m jete m. Yo, gad talè, w ap wè moutre w, w ap wè moutre w kouman m pral mete m nan lari a. Ya men moutre m li non frè. Gade, lè m kokobe men kouman m pral mache. Ay fout! Ah! Bagay malè nèt, bagay malè nèt. Mete m konsa. Lè sa a, m ap wè si gen bon fanm. Tande, lè sa a, m pral wè si gen bon fanm ak si pa gen bon fanm nan lari a. Si pa gen fanm bon fanm nan lari a, e la m pral wè. Ah, ou gen sou ou menm. Papa, ou gen sou ou. Yo menn, e ou menm. Chèche bòdè menm. Ya, n ap pale, n ap pale menm. Yes. Bondye papa ede mwen non ak pwoblèm yo Santi m vle pèdi fòs m vle dekouraje Mwen pa kwè non nan Dye non se sa k fè Tout lè m chita la m pa janm wè moun pase la non. Pwoblèm pap fini. Sa w bezwen la pitit la? Chita m chita la wi pitit. M pa janm wè moun monte desann la. Ah moun t ap veye? Non m pa t ap veye moun men dat sa a m chita la. Si w pa t pase la ale m ta prale la. Ebyen jan w di m ou chita la w pa janm jwenn moun ki pase la pitit la. Ebyen w poko janm jwenn nèg la toujou? Kouman w konnen nèg depi w ap chèche nèg ki gen kòb yo pa fasil a jwenn non pitit. Nèg a kòb yo pa fasil e sitou kote m chita la genlè rad pou m kòmanse met sou mwen. M al nan kèk restoran la. M jwenn nèg ki gen kòb la. Men w konnen sa m bezwen, wi. Oh, pa mete rad chè sou ou al chita nan yon restoran. Lè sa, moun ki gen kòb yo ap fè bak. Y ap panse w gen lajan. Ladan. Men nan jwenn, nan chèche nèg ki gen kòb sa piga w pran. E timoun ou ye toujou, e sa yo pa fòse w di konsa. Oh, ou konn anyen nan anyen. An palan de sa, papa m pa t vle m soti non. Kijan l ta fè vle w soti? Lè l pa konn sa w ap regle deyò a. Men lè papa w konn sa w ap regle deyò a, li mele wi. Ou wè sa tou sista. E pou l vin konnen sa avè m oubyen ankò? Mwen m ap kale je w. L ap gentan konnen. Li gen pou l wè wi. E men tansyon k ap tye l wi. M pa ta vle sa men e konsa m ye, e konsa m fèt. E men depi l mouri w ap pi alèz. Lè sa w ap vin limena. Limena deyò e timoun anndan kay ou ye la. Non m pa vle l mouri tou non. Mwen pa kwè dlo nan je m ap sispann fin koule. Pou tout sa ki rive m, pou tout sa k trakase m. Bondye papa ede m ak pwoblèm yo. Santi m vle pèdi fòs, m vle dekouraje. Mwen pa kwè dlo nan je m ap sispann fin koule. Pou tout sa ki rive m, pou tout sa k trakase m.